Nou gen pou nou pale, frè. Nou gen pou nou wè. Aprè, se Bon, m pa vle mete w deyò menm. Pa fòm ou ye. Madanm ou ye? Ok, n a pale, frè m. Dakò, gason m, degaje w. Cheri, e bò chita pou kò la, zanmi w la gen talè? Wi, li pa t ap rete. Li pa, li nèg sa pa konn rete la. Men l ale bonè? Wi, li te pral parèt la, se bon kòmsi fò l ale yon doktè mesye. E pa vizit doktè sèlman l bay. Konn lavi a jan yo ye konsa. Bon, ou konnen chouchou ou pa t la tou, ou apèn vini, an nou al chanje nou. Ah, e pa manti, ou te di ou te gen kote soti ansanm avè m. N ap toujou soti, an? N ap chanje nou, epi n ap soti, aprè sa, tou. Dakò cheri, dakò. Dakò, ann ale. Oh, pè a, ou bon kounye a? Kòman bagay yo ye? Ou te fè w pase nan zòn nan. Non, m di te m pase wè w kòm pou m konnen kòman w ye, si w fè mye. M ba w yon bagay ou chita, m ap mwen pati m ap pati wi. Men n ap gentan fè yon ti pale. An men pa gen pwoblèm non pè a. Wi, wi pè a, esplike m pase, m di fò m pase wè w la. Monchè, m remèsye w doktè, paske si se pa ou menm m te ka pa la jodi a. Non, men pa enkyete w pase nou menm nou la, nou la pou n itil popilasyon an nan sans sa a. Monchè doktè, lè w t ap bay la m te tèlman pa t santi m byen, m pa t ka rakonte w sa k pase a. Esplike m non. Se yon ti lavòdri ki te la k ap plede manje kòb mwen. Kounye a la konpè Gabriyèl gon ti bray ki toujou konn fè boutèy bay pou bann. Ah, ou an palan de Kelo? Non, MB, MB Love. Pa frè Gabriyèl la, wi. MB Love, ok, ok. Kounye a m rele misye vin la. Kounye a la li ban m yon boutèy. Li di m pran yon bouchon pou inèdtan. Cheri, antoulèka, kay ou sot montre m nan m pa twò renmen l non. N ap tire chèche lòt kote oubyen? Ah bon. A di ke ou konnen, m toujou di w tout sa nou gen pou nou fè, depi nou fin pale l fòk nou chèche l. Se pou sa ke m te di w n ap soti an, pou m te kapab al montre w kay la. Bon, si w pa renmen l. Tout tan sa n ap mache, nou pa ka jwenn yon bon chanm kay. En bon, m ap chèche yon lòt. M ap chèche yon lòt, paske w konnen mwen menm m toujou nan lari. Men se vre ke akoz de travay mwen, nou pa tèlman jwenn tan pou m ta fè l, men kanmenm, tout bagay se sakrifis. Ou konnen m bouke anpil cheri. Mwen Mwen chè twòp mezanmi. Oh, wè, se pa fòt ou, se pa fòt mwen non, se pa sa m te vle, men sa fèt konsa, dakò cheri. Paske ou konnen, m bezwen fè sa rapid tou, paske ou pa alèz la, m vle ke w alèz, se poutèt sa m al chèche kay la, dakò? Dakò, pa enkyete w cheri, n ap jwenn kanmenm, dakò? Ou vrèman fatige wi cheri. Ah ben cheri, se Wi? Kiyès? M t ap tann ou wi cheri. Papa m cheri. M ap vini pa. Bon bagay ou fè fasil. Fasil vre non. Mwen ta mwen ta chita wi. Kounye a la pandan m kòmanse ap bwè l, lè m pran bouchon m wè l twò piti. M leve boutèy la m bwè l. Ale di ou te ou t ap renmen bay plis tan. Kounye a la lè m rive anba, m pa Mwen lavòt diri a, mwen kadna nan pòt. Woy, papa Bondye. Epi depi lè a, e konsa m wè m rete tou kanpe. Bon, cheri, se papa m, Gabriel. Enchante. Papa, bon sa k ap pase konsa? Ou konnen, toujou menm bagay yo, tan yo ki kout nan men nou, tankou sa tout tan fèt. Bon, pou mwen, m pa kwè sa se kout li kout, non. Tan sa m pa kwè l kout, genlè pa genyen l menm. Pa genyen, non. Li gen paske m vini kanmenm. Men, ou toujou rele sou kou a. Ou konnen. Men, m p ap kite w twò pre pase m, non. Lè w nan lari, ou pa konn ki moun w ap rankontre. Egzakteman, egzakteman. Men se abitid ou tou m kenbe, wi. Ki fè w wè si toutfwa m ap pran lari, m toujou chèche met yon bagay sou mwen. Paske m pa konnen de kisa m ka rankontre, e ki moun m pral fè rankont, e ki pwoblèm tou m ka gen nan wout. Ou ka genyen, vrèman. Sètadi ke m toujou oblije mete yon bagay sou mwen pou si an ka. E sa l ye? E gen de pafwa yo mache se jan yo resevwa. E jan yo resevwa w. A w pa pale cheri. Oh, wa papa w ap pale, mwen konnen. Papa. Wi, pa mwen w pa poze kesyon anyen non de. Non, bon, ou konnen. Se pa kesyon m pa ta poze non, men m t ap jis tann ke ou menm ou rive sou mwen. Bon, malgre pa nou, nou wè chak 1 an, bon, plis ke 1 an menm, men gen de bagay ki pase anndan fanmi an, ou tou oblije pa konnen l. Fi sa ke w wè a, se madanm mwen. Se vre ke ou konnen w te vin la, ou te konnen m te gen yon fi la, pa vre? Men sa k pase. An premye lye, mwen avèk madanm nan te gen yon bouch pale, paske m te gen anpil zanmi m al pale avè yo. Vini m vin vini, li tou mete m deyò, li di m, men li pa ban m rad, se vre, men li voye m al nan yon tan, bay, pa gen pwoblèm. Al pran restan deyò. Egzakteman. E se nan moman sa, papa, mwen rankontre avèk demwazèl sa, ki t ap sibi menm pwoblèm ansanm avè l, avè m anvè mari l. Kounye a la a, nou te chita sou pakè a, n ap pale, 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 epi li menm li te gen yon objektif ale nan yon otèl pou l t al pran yon ti tan, paske mari l te mete l nan menm pozisyon avè m. Mwen menm tou, m pa t vle ke fè tan sa yo. E la tou, m te tou gen objektif pou m te fè menm bagay. Ebyen, se konsa tou. Bon, nou te pase, yon erè te pase pou mwen, m pa t di l kòm yon erè vre. M kapab di se yon benediksyon paske jodi a l nan men m. Bon, nou te kapab di se te kòmansman chemen an. Egzakteman. Kounye a la, mwen avè l te vin rankontre, te vin pase de ti tan ansanm. Epi, lè m di ti tan ansanm, jou a, wi. Epi, apre sa, m pa janm kwaze l ankò. M pa konn sa k pase tou mwen a madanm mwen. Mwen avè l, apre nou pa t janm nan pale ankò, nou vin ap bon amoni. Ah! Papa m sot travay konsa, lè m vini, fè m jwenn madanm nan. Kòman li ale ou? Li pran afè l ale jiska mentnan, m poko janm tande l nan telefòn. Sèlman vwazinaj, yon vwazen ki te di m konsa, l te wè l pran malèt li, l sòti. M pa janm kwaze l. Kounya la, lè m vini kouri dèyè yo pou mwen, men ou menm ki t ap mennen m bay. Kounya m pa ka ale. Kounya la, lè l al deyò pou mwen, Bondye fè sa w te ba li. Yo li fin fè m pral dòmi tou pran m sou plas. Epi se konsa m vin kounya la m santi m bon. Kounya la m ta pral achte yon bagay deyò e kounya w tou kontre avè m. Mwen doktè m pa konn kòman pou m remèsye w. Monchè, e se sa nou vle wè. Nou bezwen lasante. Sa vle di popilasyon an, nou la pou nou itil popilasyon an. Depi nou la, nou p ap kite popilasyon an bare nan sans sa. Monchè doktè, m remèsye w anpil wi. Men, konsèy pou ou, pè a, bagay sa a yo, anvan ou bwè yo, fò w konfime ke w ap jwenn moun nan. A men m panse m t ap jwenn li. Lè m rele l sou telefòn, m pa ka kwaze l. Kounye a la, mwen menm m al lakay li, lè m rive se yon kadna. Bagay la tèlman rèd nan po mwen, malgre m wè kadna, m tonbe frape pòt. M pa janm wè l. m oblije t al poze plent nan komisarya jis pou mwen menm, si l ta gen yon lòt bagay pou l ta genyen, pou mwen menm pou m pa pot chaj. Pou w pa pot chaj. Epi jiska mentnan m pa janm kwaze l non, papa. Ni pran nouvèl. Ni pran nouvèl. Ni konn kote l ye. Ni ditou. Kounya la, poutan, sa m ap di w la, papa, pi gwo sezi. Madanm sa a, mèt di madanm mwen kounya a, se te bon zanmi èks mwen. M pa t janm konnen. Men mwen avè l lè m te rankontre l, okenn echanj non, echanj nimewo pa t fèt. Semblerait que lè madanm nan konn ap pale avè l, li ka di non m byen pwòp epi l pa janm konnen l menm. Paske l pa t konn non li menm. Kounye a, lè mwen menm m pa t janm jwenn madanm nan, m pou kò m la, mwen tou m pa t janm kwaze l ankò. Se konsa m tande pòt la frape po po po, lè m sòti, kiyès? Li menm ki vin kot madanm mwen lè l pa tande l tou. Epi kiyès l al kwaze la mwen? Gran sipriz wi la. Jou sa l pote yon kouri a. Paske li pa t espere Si m pa konn kouri m pa kenbe l non. Kounye a la lè m kouri Bondye fè m vin kenbe l nou pale pale ebyen kounye a la men madanm. Madanm. Bon, kisa m kapab di nan ka sa? Ou se pitit mwen men m pa ka fè chwa pou ou. Mwen jis kapab pote yon konsèy pou ou avèk kèlke bagay. E vrèman gen bagay ki ap pase nan fwaye w m pa t rive konnen paske mwen tire m gen tò nan sa tou paske mwen m sanse lage w twò long. Bon, ou konnen se mwen menm tou k ta plis pase kote w men se pa fòt mwen. Tan yo vin sanse kout nan men nou toulède, nou okipe nan kèk bagay. E de la m pa t rive konnen ke si antre de ou menm ansanm avèk premye madanm ou te gen pwoblèm sa yo, jis pou l ta nik leve l sòti. Alò, mwen ta espere ke genyen de bagay ki pa janm atant, ki pa janm rive zanmi vre, ki se vitès avèk presipitasyon. Se de bagay depi ou mete yo nan menm wout, ou pa, rezilta w jwenn nan se echèk. Se echèk. Alò jis antre de nou menm, m pa ta renmen ke pou nou ta pran de bagay sa yo mete nan menm wout. Fon sèl, jis ou gentan pran yon echèk nan vi w, m pa ta renmen ke pou w kontinye pran l. Alò kisa m kapab di? Ou konnen mwen bò kote pa m, Grenn kado m kapab fè w se ede nou priye, ki se pi gwo kado espirityèl ke m ka fè nou kado. Epi de la Bondye li menm ki te koz nou te rankontre pandan nou chakenn t ap sibi menm pwoblèm, li te koz nou rankontre, bon mwen te kwè se konsa tou. L ap fè nou ini tou pou nou kontinye. Pou nou kontinye. Jis m pa ta renmen ke Premye sa ki te pase ansanm avèk premye madanm nan pou l tounen pase ansanm avèk li. Jis sosyete a gen yon sèl bagay yo pral di. Jije. Se nan yon defo a. Se mwen defo a. Èske w wè m gen defo cheri? Ah cheri. Bon e tankou w di vrèman papa. Lòske ou wè moun ap vini, moun prale, moun ap vini, y ap toujou di se ou k gen pwoblèm. Se ou k gen pwoblèm. Paske se ou menm ki poto mitan, se ou k ap pa ka kenbe moun bò kote w. Men m pa ta swete sa, paske m pa t janm fè madanm nan anyen, nou te toujou ap viv. E Bondye fè nou ka pa gen milyon, men nou te toujou posede yon ti bagay. Nou ka pa ka manje zwa, men nou te ka manje yon moso salami. Èske w konprann? Paske Bondye te fè n toujou jwenn. Men. Li vin ale papa franchman m pa konn rezon an e se sèl Bondye k konn rezon an men Bondye fè tou a chak pwoblèm mwen twouve li menm tou pou Bondye fè l ap twouve menm pwoblèm nan tou anndan fwaye pa l e kounya pou nou vin ini nou ansanm. E aprè sa ou pa janm wè ti demwazèl la menm? Li la li a disparèt m pa janm wè l. Fò w sere kòb ou nan sans sa, pa kite demwazèl la manje kòb ou nan sans sa. Mèsi doktè bon e sòti m tap sòti nap sòti ansanm. Enben nap tou sòti ansanm. Nan non doktè bon m met pye bò la. Pa gen pwoblèm. M met pye bò doktè. Dakò. Bon, kisa nou kapab di nan ka sa a, se ke gen yon otè ki ekri, ki di konsa, tout sa k rive, gen yon rezon. L ap sèvi w yon byen. L ap sèvi w yon byen, egzakteman. Epi gen yonn ankò ki ekri ki di, pi devan n a konprann pouki. N a konprann pouki. Jis gen kèk bagay ki pase, nan moman l pase a, mwen ansanm avèk ou, nou p ap ka konn pouki. Non. Men Bondye li menm pafwa li konn pou ki rezon ke li fè sa, kite sa rive. Jis, bon, nou pa ka opine de sa. N ap jis kite Bondye fè travay li nan jan ke l kòmanse. Egzakteman. Alò konsèy mwen pou ou se jis, wè si wa Non sèlman ou se pitit mwen, men chache kopye tout sa ki bon yo. Pou w ka pote de rezilta ki pi pozitif. Tout sa ki bon yo. E tout sa mwen menm mwen m te chèche plante nan ou yo, bat pou yo kontinye grandi. Egzakteman, pa. Epi de la paske. Ou pa gwonde mwen paske ou konnen e ou te gentan byen fè edikasyon familyal mwen, m konnen l trè byen. E sa ki rann tou mwen gen l'art de vivre, mwen gen l'art de parler, l'art de compréhension. Sètadi ke m pa chwazi fè de bagay e aprè pou m ap di m mal fè l. Ou konnen ke nan moman ke mwen menm ansanm avèk manman w t ap vin gen yon separasyon antre nou, mwen te rankontre anpil pwoblèm. Men jis, ou konn pou ki rezon ke tout sa m te jwenn yo, m te oblije pran an trankilite, paske m te genyen w ke m t ap leve. Nan mwen menm m te toujou di tout sa ke m ap fè ki pa bon yo, ou menm tou se li menm ke ou pral fè. Se sa k fè m te sibi tout sa ke m ap sibi an silans e yon fason ke pou m pa t rive plante yon bagay ki pa bon nan ou. E jis swiv egzanp yo, epi konsa ke Bondye ap trase chimen pou ou. Dakò, pa bon. M pa ofri w anyen non, paske madanm nan pa t la, nou te gen yon bagay nou t al chèche. Nou pa gentan prepare anyen ditou pou m ta ofri w non, pa. Pa fatige w, ou konnen mwen m tout tan mache avèk vant mwen plen. M konnen sa pa. Tout tan mache avèk vant mwen plen paske lè w se sòlda ou sipoze prepare w pou nenpòt sa ke w ap fè. Ou konnen ke vizit lan pa tout tan pa menm sanble avèk vizit doktè, nou kapab di vizit zeklè paske si se te yon doktè. Zeklè wi ki fè pawòl la vin ale avèk. Si se te yon doktè fò m ta fè kèk ti konsiltasyon, bagay sa yo, men jis ou konnen anpil aktivite, m toujou okipe, se te yon plezi ke pou m te kapab wè w e rekonèt nouvo fanmi ke Bondye ba ou. Jis m prale, epi yon pwochèn fwa, m swete ke m pa ta lage moun nan konsa. M pa ta rive sa non. Bon bagay. Ebyen, m ap mete w deyò apa. Ebyen, m ale wi. Kenbe. Dakò? Dakò. M ap tann mwen la pou n antre, pou m ka al chanje wi.